Hello, hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Elite Divine nan kay la, Elite Divine nan kay la avèk yon lòt nouvo videyo pou nou, kote ke nou pral pale de 8 koulè nan lavi ke nou dwe konnen siyifikasyon yo, sa ke yo reprezante pou nou. Se enpòtan pou nou konnen siyifikasyon koulè yo, menm lè ke nou pa konn tout siyifikasyon tout koulè ki genyen nan mond lan, men omwen nou ap aprann konnen kèlke ladan yo, siyifikasyon kisa yo vle di mes amours. Pa egzanp, n ap wè anpil nan nou menm, nou gen yon koulè espesyal ke nou renmen, nou gen yon koulè nou vrèman apresye ke yon lòt koulè, men san rann kont nou pa konn siyifikasyon koulè sa ke ou menm ou chwazi anpil la, koulè sa ke ou renmen anpil la mes amours. Ebyen avèk Elite TV jodi an pral ede nou konnen siyifikasyon koulè sa ke ou menm ou renmen anpil la e ke mwen menm mwen te renmen anpil oswa mwen renmen anpil la, mwen menm tou m ap tou konnen siyifikasyon koulè sa ke mwen menm mwen te renmen anpil la e ou menm ou renmen anpil la mes amours. Ebyen n ap pran yon ti poz ke n ap tounen touswit aprè nan yon ti tan trè kout mes amours pou nou al konnen siyifikasyon koulè sa yo ansanm avèk Elite TV mes amours. Ok ok guys, nou retounen aprè poz la, ebyen nou pral kòmanse avèk 8 koulè sa yo, nou pral aprann konnen siyifikasyon yo. Nou pral kòmanse avèk premye koulè lan ki se koulè vert. Nou pral aprann konnen siyifikasyon koulè vert lan avèk Elite TV jodi an mes amours. Ebyen koulè vèt la li menm sikolojikman li reprezante yon dezi pou afimasyon pwòp tèt ou, detèminasyon, pèseverans pou kontwole pwòp vi w. Pa egzanp mes amours, yon moun ki mete yon koulè, li konsidere l, li plis konsidere l pami tout koulè sa yo, ebyen moun sa li menm li bezwen adapte l nan tout aktivite ke li ap antreprann mes amours. Se sa koulè sa sinifi pou moun sa, koulè vert lan li menm se sa li sinifi pou moun sa mes amours. Nou pral kontinye avèk dezyèm koulè nou. Nou pral kontinye avèk dezyèm koulè nou ki se koulè jaune. Nou pral konn siyifikasyon koulè jaune avèk Elite TV jodi a mes amours. Ebyen koulè jaune nan li menm se yon koulè ki gen rapò espesyalman ak kè kontan. Waw, koulè jaune nan li menm li se yon koulè espesyalman ki gen rapò ak kè kontan, espontane ak enkyetid pou lòt moun. Pa egzanp, mes amours, yon moun ki renmen koulè sa, ki se koulè jaune nan, se yon moun ki optimist, moun sa li menm li toujou vle defann lòt moun. Se sa koulè jaune nan li menm li sinifi pou ou menm zanmi m ki pat konnen sinifikasyon koulè jaune sa e koulè jaune sa ke ou te prefere anpil anpil la ebyen jodi an ou konn sinifikasyon koulè sa mes amours. Nou pral kontinye avèk twazyèm koulè nou ki se koulè wouj mes amours. Nou pral konnen sinifikasyon koulè wouj avèk Elite TV. Ebyen koulè wouj la li menm, li reprezante enèji, emosyon, pwisan, maji, fòs, esperyans ki fè ou santi ou enstans. Ebyen, mes amours, pa egzanp, n ap wè nan kilti nou, n ap wè nan kilti nou, yon moun ki sèvi, yon moun ki konn gen lwa, Nou tout konn sa, menm lè ke nou gendwa pa pratike l, paske chak moun gen yon chemen yo chwazi. Ebyen, men nou konnen koutim, kilti nou kanmenm, mes amours. Pa egzanp, n ap wè moun ki konn sèvi yo, yo toujou gen mouchwa wouj. Pafwa tou m konn wè yo itilize mouchwa ble lan. Men le pli souvan depi yon moun wè yon moun rale yon mouchwa wouj nan pòch li, sa ke moun sa di gen tankou wi di li di a, moun sa li sèvi wi, m wè moun sa avèk yo rale yon mouchwa wouj, moun sa konn sèvi. Ebyen nan koutim nou nou menm, se sa nou wè koulè wouj la, li sinifi pou nou nou menm. Ou menm ki renmen koulè wouj la zanmi m ebyen koulè wouj la se sa li sinifi pou ou, ou menm ki renmen koulè sa. Premye avèk katriyèm koulè nou ki se koulè vyolèt, nou pral konn siyifikasyon koulè vyolèt avèk Elite Divine. Ebyen koulè vyolèt la li reprezante dezi a kwè nan esplikasyon sikolojikman oswa sipèfisye sou reyalite. Ebyen pa egzanp zanmi m si ou renmen koulè vyolèt la, ou se yon moun ki relye ak sansiblite. N ap kontinye, n ap avanse avèk senkyèm koulè nou ki se koulè nwa. Nou pral konn sinifikasyon koulè nwa. Ou menm mes amours ki pat konnen sinifikasyon koulè nwa, ebyen ou pral konnen sinifikasyon koulè nwa jodi an avèk Elite Divine. Ebyen koulè nwa li menm li reprezante dezi a dezi rebèl, li kont egzistans. Ok mes amours n ap avanse, n ap avanse, nou pral pran sizyèm koulè nou ki se koulè mawon. Ebyen mes amours koulè mawon an se dirèkteman ki gen rapò ak kò fizik la, ak sans yo, li gen rapò ak sansiblite, doulè, nesesite. Ebyen pa egzanp mes amours, si tout fwa nou wè yon moun ki renmen koulè, w ap wè yon moun ki renmen koulè mawon, ebyen moun sa li menm toujou gen sansibilite mes amours, ebyen se sa koulè mawon an sinifi. Ou menm ki te renmen, ou menm ki renmen koulè mawon an, ebyen mes amours, men kisa koulè mawon an sinifi. Byen mes amours, n ap avanse avèk setyèm koulè nou ki se koulè gri. Ebyen mes amours, koulè gri a li menm li pa konsidere kòm yon koulè men kòm yon estimilis net. Sikolojikman, li reprezante netralite. Pa egzanp, mes amours, yon moun ki renmen koulè gri an, n ap wè moun sa li toujou net nan tout sa li ap antreprann. Pa egzanp, mes amours, w ap wè moun sa li menm li toujou trankil, moun sa toujou an amoni. Se sa koulè gri an sinifi pou ou, ou menm jodi a ki pa t konnen sinifikasyon koulè gri an, ebyen sou chanèl Elite Divi a ou aprann konnen kisa koulè gri an sinifi pou ou mes amours. Ok mes amours, nou rive sou dènye koulè lan ki se uityèm koulè lan ke mwen te pwomèt nou, mwen te di nou se te uit koulè mwen te pote pou nou, ebyen nou rive sou uityèm koulè lan ki se koulè ble. Nou pral aprann konnen sinifikasyon uityèm koulè sa a ansanm avèk Elite TV ki se koulè ble. Mes amours, koulè ble lan li menm, li reprezante pwofondè ak prewokipasyon. Li se yon koulè ki endike yon preferans enklinasyon nan direksyon pou konsève oubyen chèche lapè. Ebyen mes amours, se sa koulè ble a sinifi pou ou jodi an ki te renmen koulè ble an ki pat konn sinifikasyon koulè ble a, ebyen avèk Elite TV ou konnen kisa koulè ble a sinifi pou ou jodi a mes amours. Dja mes amours, se te yon reyèl plezi pou mwen te avèk nou, pou m te pataje ti videyo sa ansanm avèk nou, sa fè m plezi anpil. Mwen santi m kontan, mwen santi m rejwi paske chak lè m pataje yon ti videyo ansanm avèk nou, mwen santi m kontan anpil paske mwen di nou sa deja, mwen se yon moun ki vrèman pa gen tan ditou. Men mwen toujou vle fè de sakrifis pou m pote videyo pou nou, sitou pou moun ki toujou sipòte m nan tout sa ke mwen lage sou chanèl la. Mwen toujou gen prewokipasyon pou moun sa yo, mwen ta toujou vle fè moun sa yo plezi, lage videyo pou yo de tanzantan. Men se byen malerezman, m pa gen tan. Men m ap kreye posiblite an pou nou. Mwen te pwomèt nou sa deja, mwen te di nou mwen pa t ap lèse nou long, byen ke gen yon bon ti tan ki pase, men m retounen jodi an avèk videyo sa pou nou. Mwen santi m kontan anpil. E pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje, kòmante, like avèk chanèl Elite TV a. Ou menm zanmi m ki gen zanmi, fanmi, pa neglije voye yo al abòne avèk chanèl la e ou pap pèdi sa. E ou menm ki gen yon chanèl tou, m pa baw manti, si tout fwa ou ekri m yon mesaj nan yon kòmantè ou di Elite al abòne avèk tèl chanèl pou ou, Rapid vit m pral fè sa paske m renmen ede moun avanse. Mwen se yon moun ki renmen ede moun avanse anpil anpil anpil. E si tout fwa ou menm mwen di sa deja, ou gen yon chanèl ou ta renmen jwenn sipò m, pa neglije ekri m nan yon kòmantè, di mwen non chanèl ou an epi mwen pral ba ou love la mes chéris m yo. E ou menm ki poko abòne ki ap gade videyo sa, mwen m ap mande w yon sèvis pou abòne avèk chanèl Elite TV an ke ou pap pèdi sa e ni tou ou pap regrèt sa ditou ditou. Mwen renmen nou anpil anpil anpil. Mwen pwomèt nou ke mwen pap pran twòp tan pou m retounen avèk yon lòt videyo pou nou.